M panse ou pa ka remet lafwa moun an kesyon. Moun nan jis gen kwayans li kwè, li kwè nan bagay, ou pa ka remet sa an kesyon. Lè kwayans ou, lè fò, gen plizyè kote ou ka al pale l. Swa nan twalèt lakay ou, oubyen ou pale l a mennaj ou, oubyen ou pale l a pwòp tèt ou. E gen dèfwa menm a mennaj ou pa dwe pale l, paske mennaj la ka demantle w. Di moman ke w kite yon bagay nan stad kwayans, e fwa pou w ap pale l e sela avèk awogans, li pa fwa ankò, ou vin fè l tounen konesans. E di moman ke l tounen konesans, endibitableman fò w poze w de kesyon soutni sou li. Se sa k fè, anndan legliz yo bay dogm. Dogm se le fait d'accepter e ou pa ka kesyone l, se se plonger dans l'acceptation aveugle. Men a chak fwa ou antre nan pèspektiv deba, li pa konsa ankò. Yo dwe kesyone l, paske si w di Dye, premyèman li egziste, dezyèmman li kreye, fò w gen kapasite, m pa pral mande w prèv, men fò w gen kapasite agimantè pou ke w pwouve sa w di a. M sot poze misye kesyon de sous li di a. M poze l kesyon sou lespas e letan. L ap pale de tout bagay, li pa menm konn sa k espas tan an. De ce fait, li pa ka konn tout bagay lòske li pa konn tout espas e letan. E ankò, gon lòt bagay misye p ap ka konn, li p ap ka konn sa ki egziste di moman ke li pa ka konn sa k espas tan. Paske egziste, se être ici et maintenant. Depi w di yon bagay egziste, se paske li lontan e l yon kote byen detèmine. Swa ou di egziste se être là, oubyen ou di être ici et maintenant. Kounye a, depi yo pale ici et maintenant, ou wè espas tan. Di moman ke ou pa ka detèmine bagay la, ou pa ka wè l anndan yon espas tan, oubyen li pa ka manifeste anndan yon espas tan, ou pa ka pale de egzistans pou li. E gon pwoblèm ki genyen, tout bagay y ap fè deba sou egzistans li, li rete doute. Men, lefètke w di Dye egziste, se yon grimas. Lefètke w vin di ke l pa egziste ankò, se yon grimas. Men tout sa ki egziste, li dwe evidan. E pa moun ki pou vin ap di m Dye egziste. E pa moun ki, fò li evidan. Pa gen moun ki di m ou la, non. Lè yon moun di m ou la.